Chè ami, ede m konprann bagay sa. Lòske Larisi te anvayi Likrèn, Lèzetazini mobilize latè antyè. Tout Loksidan, tout Lewòp, yo leve kanpe tankou yon sèl òm pou yo pote èd yo, pou yo pote sipò yo bay Likrèn. Jodi a, yo envesti plis pase 100 milya dola pou yo soutni lame ikrenyèn, pou yo ede lame ikrenyèn a reziste anba Larisi. Yo pote cha blende, gwo cha blende. E pa ti bagay nou wè yo bay lapolis nasyonal Dayiti la, Ayiti la, anyen non. Bon cha blende, bagay solid, bagay kanno te mèt tonbe sou li, li pa gen anyen. Yo pote avyon de gè, yo pote dwòn, yo bay misil. Donk, yo pa anvayi Likrèn, yo pa mande yon fòs miltinasyonal vin anvayi Likrèn. Non, yo soutni lame ikrenyèn. Kounye a m pa konprann. Sou Ayiti, sa gen plis pase 3 zan n gon kriz kote ensekirite ap ravaje popilasyon. Lèzetazini kite peyi a ap jemi. Jodi a, olye pou Lèzetazini mobilize Loksidan jan l te fè l pou Likrèn, mobilize tout Lewòp jan l te fè l pou Likrèn, pou yo pote sipò bay lame Dayiti e lapolis nasyonal Dayiti, yo fè menm mobilizasyon an, men sèt fwa si, yo mobilize latè antyè, pa paske yo bezwen pote yon èd bay lame Dayiti, non, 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 yo pa bezwen bagay konsa. Yo mobilize latè antyè, yo mobilize lame. Olye yo pote yon èd bay lame Dayiti e lapolis nasyonal Dayiti, yo pare pou y al envesti 400 milyon dola chak ane pou ke yon fòs miltinasyonal, nou konn sa vle di? Se pa Kenya sèlman k ap vini. Kenya ap pran devan. Lèzetazini kache dèyè Kenya. Kenya ap pran devan. Men se yon fòs miltinasyonal, plizyè peyi, 4, 5, 6, 7, 8, 10, plizyè peyi k ap voye sòlda vin anvayi Ayiti pou fè yon fòs dokipasyon, tankou lè yo te fè l an 1915, tankou lè yo te fè l lè MINUA, tankou lè yo te fè l lè MANU, lè yo te fè l nan MINUJUSTH, tankou lè yo te fè l nan MINUSTAH ki te pote kolera. E jodi a yo kache dèyè Kenya ki li menm pral pote lafyèv Ebola. Lafyèv Ebola k ap ravaje lòt bò a. Y ap pote lafyèv la ban nou menm jan yo te pote kolera ban nou. Nou bezwen yon grenn fòs ki se la fòs de la police nationale d'Haïti, ki se la fòs de l'armée d'Haïti. 400 milyon dola yo pral envesti nan fòs miltinasyonal sa a, yo mèt envesti mwatye ladan l sèlman nan lame Dayiti pou bay Ayiti sekirite, paske okipasyon an nou pa ka pran l ankò, pa gen kenn okipasyon ki te itil pèp ayisyen anyen. Se lame Dayiti nou bezwen pou n mete Ayiti kanpe, e lè n fin mete Ayiti kanpe nou pran sekirite nou pou nou ka fè fas avèk la Repiblik Dominikèn k ap imilye nou. Donk, 1, pandan n ap fouye kanal la, 2, pandan nou pral fè agrikilti a, nou bezwen lame Dayiti ki pou kanpe non sèlman pou bay Ayiti sekirite, men egalman pou nou kapab siveye jaden nou yo, pou n veye agrikilti nou, pou la Repiblik Dominikèn pa vin aspèje, touye tout jaden peyizan an pral fè sou fwontyè a. Se sa nou bezwen, Pastè Gregory Toussaint. Ede nou di blan an fè yon lòt mach ankò, sèt fwa si yon mach ki pou di yon sèl pawòl. Nou pa vle lokipasyon, nou vle lame Dayiti. Dat 7, pèp ayisyen, pran videyo sa a, pataje l pou pastè Gregory Toussaint tande l, pou tout pastè ki te konn fè mach kont lensekirite, tout pastè ki te konn met ansanm pou yo fè mach kont LGBT, tout prèt katolik ki te konn mobilize pou fè mach kont lensekirite, kont LGBT, pou yo met tèt yo ansanm nan yon feso, nan yon koudakoud fratènèl pou n fè sèt grand mach pou n di non a lokipasyon, non a lenvazyon, wi a lame Dayiti. An pasan, pèp ayisyen, m gen bòn nouvèl pou ou. Nou sonje semèn dènyè, n te fè yon videyo, n te di n ap chèche 72 aksyonè, 72 vizyonè ki wè tèlman lwen ke yo konnen ke pandan pèp la ap fouye kanal la Wanament, fòk nou pwofite prepare nou pou ke nou gen yon gwo konpayi agrikòl nasyonal ki pral fè agrikilti pou bay tout Ayisyen manje e jwenn manje pou n ekspòte aletranje, pou n sispann achte manje nan men La Repiblik Dominikèn k ap vann nou manje de movèz kalite. Hey, mwen te di nou bezwen 72, nou gentan jwenn 68 aksyonè. Donk, Konpayi Agrikòl Nasyonal, ki se kann, se yon konpayi ki vize pou nou konstwi yon lòt klas ekonomik ann Ayiti ki pa envesti nan enpòte manje pou vin vann Ayiti byen chè, k ap travay pito nan kilti latè pou nou pwodwi sifizamman manje pou bay Ayiti manje e jwenn manje pou nou ekspòte aletranje. Okontrè, Anplis de sa, konpayi sa pral gen misyon pou retire peyizan nan travay latè avèk wou, pikwa, manchèt, pyòch, pèl, de bagay tradisyonèl ki pa ka ban nou agrikilti a grand echèl la pou bay peyi a manje. Fòk nou genyen motokiltè, fò n gen gwo traktè agrikòl, fò n gen konpaktè. Donk, nan sans sa, pèp ayisyen, agwonòm, li te monte a 45 agwonòm. Kounye a nou gen 60 agwonòm ki pare pou al bay sèvis yo nan Konpayi Agrikòl Nasyonal la. Nou te anonse nou gen 300 kawo de tè. Li te pase a 2200 ekta de tè. Kounye a nou genyen 2500 ekta de tè sou 10 depatman jewografik Dayiti ki pral fè agrikilti a grand echèl la. Donk nou pare an tèm de kantite dagwonòm, nou pare an tèm de kantite de tè, kounye a nou bezwen aksyonè yo, lè vizyonè ki deside travay, wi pou tèt yo, men y ap travay pou la Repiblik Dayiti, pou nou reprann endepandans alimantè nou. Donk, pa konsekan, pèp ayisyen, ou gen yon sèl grenn misyon a de volè. Premyè misyon an, se pataje videyo sa a pou pastè Gregory Toussaint jwenn li, pou tout pastè nan peyi a jwenn li, pou tout pè, monsenyè, kadinal legliz katolik jwenn li, pou tout oungan, pou tout vodouyizan jwenn li, pou ke nou fè yon feso, pou n fè yon mach ki sera la dernière marche pou di nou pa bezwen lokipasyon, nou bezwen lame Dayiti. Sa se 1. Dezyèmman, se pataje videyo sa a pou ke pandan n ap met lame nou kanpe pou al siveye jaden nou, men pou n fè jaden an veritableman, men pou ke paralèlman nou gen konpayi agrikòl nasyonal nou ki gen kapasite pou bay peyi a manje. Pran videyo sa a, pataje l toupatou, pataje l tankou moun fou, pataje l san rete nan tout gwoup Facebook, nan tout gwoup WhatsApp. Epi an dènye lye, pou n jwenn lòt 4 aksyonè nou manke pou n met konpayi an kanpe, pou n kreye nouvèl klas ekonomik la an Ayiti, pou n kreye lagrikilti a grand echèl, pou n bay pèp la manje e jwenn manje pou n ekspòte aletranje. Tout moun ki vle kontakte nou pou kesyon Konpayi Agrikòl Nasyonal la, y ap sèlman ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Mwen menm se Dieu Mérite Pierre Louis, non an pa chanje.